Mwen te pwomèt m ap pote premye jou plaj lan pou nou. Kisa k te gen nan premye jou plaj lan? Nou kapab wè, mwen te aranje m, la se kote nou prale. Se tout detay sa yo ki genyen nan premye jou plaj lan. Men m te gen yon videyo m potko montre nou kòman m te fè manje nan premye jou m te rive a. Ebyen, sa se pwa, mwen pral mete pwa nan dife. Nan premye jou m te rive a, m te bliye montre nou videyo sa. Sa se pwa m pral mete nan dife. Nou sonje m te di nou m gen chodyè a kouran sa. La, mwen te gentan fin fè sòs pwa, mwen fè diri blan. Sa se sòs pwa, timoun. M te pote lalo. Sa se lalo m te pote. N ap wè lalo a gon lòt koulè paske gen filtè nan videyo a. Sa se lalo ke m te pote. Premye jou an nou te byen manje. Nou te manje diri sòs pwa lalo, cheri m yo. Se pa vrèman. Se yon moman, kòmsi yon moman inoubliyab, nou kapab wè la. M pa t ale fò nan lalo a paske m te bezwen lalo a fè m plizyè jou. Nou chak pran ti kal. Kounye a, se kote m ap mete plim zye m, m ap prepare m pou n ale benyen nan lanmè. Premye jou ke nou pral nan plaj lan. La m ap mete gran lam plim zye m. Si m ta di nou mizè plim zye sa fè m pase avèk van bò lanmè a, n a sezi. La nou kapab wè nou gentan rive, n ap mache, nou te pote iglou, nou pote chèz, nou pote parapli, sa yo vrèman enpòtan pou pote lè w pral nan plaj. Nou kapab wè gran lam de fanm nan la avèk gwo potorik gason li. Gwo potorik mari mwen, se yon gwo nèg li ye menm si nou wè l kout, se yon gwo poto gason. La nou bò lanmè a n ap mache, plaj la vrèman bèl timoun. Mezanmi gade yon, gade yon, gade yon bagay Bondye kreye pou nou hein. Syèl la bèl, li bat sou plaj la, anfen timoun, ti moman sa yo, lè w ladan yo ou santi w ap viv hein, ou santi w ap viv, ou santi w ap jwi vakans ou. La nou rive, nou pran ti espas sa. Bò kote nou t ale a pa t vrèman gen anpil moun. Nou pa t vle ale kote ki gen twò anpil moun paske sitou mwen menm, mwen renmen fè videyo, mwen renmen fè foto, m pa renmen kote ki gen twòp moun ki pou enpeche m fè ti videyo pote pou nou. La nou gentan plante parapli nou la. Nou chita la, m chita, m oblije ap met chapo paske van, van vle pran plim zye m nan mwen. Mwen m pa konnen si m te pote plim zye non men van, m oblije mete chapo a. M oblije mete chapo a pou van pa pran l nan men m non. Epi m rive menm rive pitit la fè manje m pa Non. Aprè manje m ap Se pa nan 11 è. Se nan 11 è m prale. Ti kafe. Mwen menm m te toujou konn pran bèl foto bèl stil. Lè m ap fè a, y ap jwe, yo vrèman renmen fè sa. Se yon feeling li ye tou lè w ap jwe, menm pou granmoun. M te fè ti jwe ladan l tou. Nan twazyèm, nan dezyèm jou an m te fè ti jwe ladan l. M ap pote videyo dezyèm jou an pou nou. Rete branche pou nou, m pote l dezyèm jou an. La m ap manje ti pen brèch, m ap manje ti pen. La y ap brase kabrit, y ap brase tè, y ap brase tè, y ap sal kò yo atè. Bon, tô fazendo vídeo pra vocês. Isa! Isa! Joga terra nela. La, nou ap mete glas nou sou. Ou pati mwen kenbe yon parapli, m kenbe yon parapli, ou nik vire w parapli, ou pa kenbe m kenbe parapli a? Yes? Non. Yeah? Mezanmi. La nou mete bagay yo nan plas la. Nou pral pran ti plezi nou benyen. Men pou ti plim zye moun yo rayi m nan. Nou pa respekte lè yon moun gen yon bagay natirèl. Super naturel. Wè menm. Se te konsa mes amours, nou benyen, nou danse, nou kapab wè pitit mwen gen kè jwa l tou sal atè la, men kè l kontan. Epi m te fè ti videyo pou nou tou nan fen videyo a tou bèl ti videyo. It's a remix. Solo, solo, chérie, solo, solo. M pote yon kado pou ou cheri. Konnen yon jou yo t ap di m gen pwoblèm nan zye. E ala m a ka doktè m. M pote yon bèl kado pou ou menn. Ki kado li ye? Yon linèt carême klè. Serye? Oh, li bèl. Ou ka wè jan bo gason. Ay kout m koute menm. Wi, m gen anpil tan m pa wè byen nan zye m. Bon, m pa janm konn si w s on bo gason non. Jodi a la m pral wè si w s on bo gason. Oh, bon bagay. Ou kwè l ap fè m wè byen vre? Bon bagay. Bon ti pyès ou gen nan men w, wè. Ou wè jan m bo ti gason sa wè. Bon bagay. Wè m, bo ti gason, bon ti bagay sa wè. Sa wè je. Bèl zye, bèl danti, wè. Bèl pa foute, bon ti bagay. Ou renmen l, wi je. Bon bagay. Ou wè m, wè m, wè m. Ou wè kòman m bèl? Ou wè kòman m bèl ti gason? Ay, bon ti bouchon. Sa wè. Ou wè jan m bo gason, bon ti pyès cheri. M kontan, sezi. Non, m twouve linèt la etranj. M pa renmen linèt la. Yon bon linèt. Yo mèt kontinye itilize l. Non, m p ap itilize l ankò. Mèt pa janm wè si w bo gason. M pito ret san linèt la. Men mèsi. M pa vle linèt la. Ou mèt itilize pou w.